Bondye bonswa. M pase la aswè a paske m te toujou konn nan epòk sa yo. M vrèman regrèt ke m pa la ni pou m pran anbyans lan avè nou e pou m jwe pou nou. Men fò m di nou tou ke m panse ke sa m ap antreprann nan li vo lapèn, li pi gwo ke sa m te konn fè a. Anpil moun gade, yo di Nicky se pantalon l te konn desann. M ap tou di nou sa, m pare, I'm ready to surprise the world! Ou pa konprann anyen. M panse ke m ap pran 5 minit pou m di nou, wi, m fè sa vre. M fè sa. M desann pantalon. By the way, tout moun la gen pantalon, tout moun gen dèyè. Try it. Si w vle wè sa sèlman, sa vle di w ta avèg. Te gen anpil bon bagay tou. 22 ans de succès, disiplin, konstans, detèminasyon. Savoir faire, paske djaz la kraze de ou twa fwa, l rekòmanse, baton. Lè fini nan lirik yo tou, pandan n ap pran plezi nou, lè m ap chante mayi ak diri, gwo diri se yon peyi. Se yon pwoblèm sosyal ke m ap trete. Menm lè m te fè kont a T-Vice, m te di, an verite, si m pa t piti, pwoblèm. M t ap pwone le respect des aînés. Gen moun ki pa konprann. Epi dayè twòp pawòl anpil mesye Mickey, ok. Fò nou konn detache aktè a. Fò n detache. Ok. Fò nou konn detache aktè a de moun nan. Egzanp senp, epi m p ap janm pale de afè desann pantalon ankò. Egzanp senp, si Christopher Reeve te Superman tout bon, li pa t ap mouri jan l mouri an. Ok? Fò nou fini a bagay sa. Mwen, rezon k fè m antre nan mouvman sa, se paske gen anpil moun ki kawòd, yo lach, yo pè. M kanpe, m di enough is enough. Enough is enough. M ap viv nan yon peyi kote mwen menm m alèz, men chak vire m fè m wè timoun 5 an k ap lonje men yo nan vit machin mwen k ap mande tout lajounen. Retire chemiz sou yo pou yo siye vit machin mwen pou yo voye m 5 goud. I think it's unfair. I think it's unfair. Jenès lan pa gen aksè a la sante, a ledikasyon. Pou montre nou jan n ap travay mal ann Ayiti, nou pa ka al lekòl. Lè finalman n al lekòl, nou pa ka al inivèsite. Lè finalman n rive nan inivèsite, nou pa ka jwenn travay. N ap dèyè yon viza pou n vin Ozetazini. We need to change that mentality. Fò n chanje sistèm nan. E m ap pwofite di nou sa, mwen pa ka fè l pou kont mwen. M ap pale avè nou because I need all of you guys. M bezwen tout nèg yo nèt. M bezwen tout moun ansanm avè m. Paske this must be a movement. Fò n chanje l, fò n chanje l pou nou menm ki pi jèn yo, fò n chanje l pou pitit nou, fò n chanje l pou Ayiti. Epi sa k fè kontan? Thank you guys. Enjoy.